Tande byen. Gen sitiyasyon e gen bagay kòmsi si yo te gen bouch pou yo pale, yo t ap di nou anpil bagay. Si m pran egzanp yon tèren pa egzanp. Tèren an, si l te gen bouch, li t ap di anpil moun pa met pye sou li. Li t ap di anpil moun pinga yo pile l. Ann fè yon ti refleksyon. Si w pa gen plan pou konstwi sou yon tèren, pa kite l lib pou lòt moun ki bezwen l pou l konstwi. Kisa m vle eksplike nan sa? M vle di w, si w pa bezwen yon moun, kòmsi w pa gen plan pou yon moun, li mye ke ou kite moun sa a an repo. Li mye ke ou kite moun sa a pou yon lòt moun ki bezwen l tout bon, mennen yon vi avè l. Paske, ann klè, gen de moun ki antre nan vi yon moun, se an reta l vin met moun nan. Gon moun ki antre nan vi w, li pa vin fè lòt bagay ke chanje plan w, chanje tout bagay. Ou te gen dwa gen bèl plan, ou te gen dwa gen plan pou w regle de bagay serye, men moun sa a vini, l vini pou l detwi w konplètman. Se klè ke anpil nan nou gon pase, e pafwa pase yo vrèman tris. Gen moun ki antre nan vi w, li vini jisteman pou l detwi. Sa vle di, malgre moun nan oparavan l gen plan l, li konnen sa l bezwen fè a, men l ba w bèl pawòl, epi ou menm ou kwè, ou konprann, epi ou pran nan kou an. Men yonn nan bagay ke m vle di, m vle di w, petèt ou gen dwa pral fè fas a sa. Si w konnen w pa gen plan pou yon moun, si se yon kou w vle fè, se tou mete l klè, di l monchè se yon kou m vle fè, machè se yon kou ke m vle fè, m pa wè kòmsi avni m avè w. Konprann? L ap pi onèt, l ap pi senp ke ou klè avèk moun nan. Olye ke pran moun nan, fè l kwè nan ou, fè l pèdi tan l. Paske, yonn nan bagay ki tris, se ke ou konn kwaze yon moun, epi moun nan pa gen plan pou ou, epi ou menm ou gentan wè avni w avè l. E lè w vin resi dekouvri ke se tan w ap pèdi, se bagay ki tris. Bagay ki vrèman tris, kòmsi lè w fin, ou wè kòmsi lavi avèk yon moun, e moun nan wè yon moman. Li wè kòmsi, e l ap antre nan vi w, men se tankou se yon lapli ke l ap pare. Men aprè lapli an, l ap gen pou l ale li menm. Epi ou menm tout sa k nan tèt ou panse se yon moun ki te vini pou l te abite. Yon moun ki te vini pou l fè vi l avè w. M panse m klè. M ap kite nan fraz la. Si w pa gen anyen serye pou w fè avèk yon moun, bay vag. Si ke w pa wè avni avèk yon moun, pa fè l pèdi tan l nan prezan an. Pa fè l gaspiye prezan l si w pa wè fiti a.